Bonjou tout moun, bon jedi zanmi m, Missy J ansanm avèk nou. Zanmi m, konsèy mwen pou nou jodi a, se ou menm ki paran ki ayisyen. Mwen vini pou m di w pitit ou yo, yo pa ban kakawont. Pitit pa byen malere vre. Jan ke ansyen granmoun nou yo, gran grann nou yo te konn di l, Nan tan sa se te konsa l te ye. Men an fen 2019 ou pral antre 2020 se pa sa ke li ye zanmi m. Pa pran sa m ap di a mal. Pa pran, kòman m ta di, pa pran zam ou pou kouri tire m san ke ou pa konprann sa ke m ap di a. Eseye tande, epi tou konprann, analize l pou w wè sa ke m di a avan ke ou ban mwen nenpòt move kòmantè. Anpil moun te konn panse Si yo ede pitit yo, ba yo on bon edikasyon, pitit sa a, demen li gen devwa pou l okipe tout kò fanmi an. Tout 7, 8, 10 pitit, tantin, grantin, tout fanmi an repoze sou li. Sitou si pitit sa a s on enjenyè, avoka, doktè, li gen kèk gran plas ke l ka okipe, ke li okipe. Men, se pa konsa ke li ye e se pa konsa ke l ta dwe ye. Avan, ou dwe konnen, ou pa ta dwe fè pitit pou w mete espwa w sou li. Si w fè 5, 7 pitit, m konprann nou tout se nan lavi a nou ye, se aprann n ap aprann. Paske gen bagay yo pa t janm di nou, nou pa t janm konnen, se eksperyans ke nou pou nou fè pou nou vin aprann de yo. Si w gen 4, 5, 7 pitit, Ou pa ta dwe pran yon sèl ou voye lekòl pou l yon doktè pou w di se li menm k ap vin okipe tout rès pitit ke w genyen yo, tout tantin, tout kouzin, tout rès moun nan fanmi an. Non. Premyèman, edikasyon. Si edikasyon te la pou tout moun, tout 7 pitit ou yo, yo chak ta dwe yon bagay nan sosyete a, yo chak ta dwe gen yon metye pou pwòp tèt pa yo. Ou pa ta dwe repoze w sou sa sèlman, ki doktè, ki avoka, ki enjenyè, pou se li menm ki pou okipe tout fanmi an. Si lekòl te fasil, tout moun te ka aprann konsa, tout 7 pitit ou yo ta dwe chak gen yon pwòp metye yo ki pou ta ede fanmi sa a grandi fè efò plis. M konprann, se konsa ke l te ye, se konsa ke nou te jwenn li l te ye, men nou pa oblije fè menm erè, menm bagay yo. Se pran tout avwàn nou, tout tan nou depanse nan pitit, epi tou rele pitit se ban kakawont nou. Pitit nou yo pa ban kakawont nou. Yo gen pou yo gen vi pa yo, yo gen pou yo gen pwoblèm pa yo. E ou menm ki paran, mari, madanm, oubyen yon fi sèlman, on gason sèlman k ap leve pitit, ou ka travay, ou batay, ou fè komès, ou mande prete, ou fè eso, ou fè tout sa w konnen pou fè, ou leve 4, 5 pitit, pran 4, 5 pitit sa yo met ansanm, lè afè w vin pa bon, yo menm yo pa kapab fè sa ou menm ou te fè a. Konprann byen wi, ou fè 4, 5, 7 pitit, ou menm on sèl, ou menm a mari w madanm, nou leve yo, oubyen menm si mari a te mouri, madanm nan te mouri, ou menm ou batay, ou bat dlo w fè bè pou leve 5, 7 pitit sa pou kò w, oubyen an koup, ou mèt pran 5, 7 la ansanm, yo pa kapab fè sa ke ou menm ou te fè a. Èske se tout pitit ki gen move santiman? Non. Èske se tout pitit ki pa bon? Non. Men w pa janm konnen. Ayisyen gon pwovèb nou konn di, kabrit genyen twòp mèt li mouri mare nan solèy. Lè w gen twòp pitit, ou pa òganize, ou pa planifye w, afè w pa byen pase, afè w mal pase. Paske chak pitit chita y ap gade sou sa lòt ap fè. Se entèl ki ta dwe fè sa. Ou te pi renmen entèl. Ou te depanse plis ke entèl. Yo chak chita ap gade sou lòt. Entèl dwe fè sa. Entèl dwe fè sa. Yo chak ap blèm lòt pou sa k pase. Zanmi m please, konprann sa ke m di a. Pa pran li mal. Nou bezwen chanje mantalite sa. Pitit nou yo pa bank akawont nou. Pitit pa byen malere vre jan ke nou konn di l la. Se big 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 mistake ke li ye. Gwo erè pou kite retrèt ou, pou pa planifye lavi w, pou kite l sou kont pitit. Ayisyen m yo, nou dwe fè yon plan pou lè nou vin p ap travay ankò, pou lè gen aksidan, gen maladi, pou nou konnen sa n ap fè. Pa konte sou bourik fè pitit pou do l poze. Lè w se malere, ou pòv, ou pa gen lajan e ou pòv mantal, bourik ke ou ye a, ou pa janm poze vre. Ou pa janm poze vre paske ou pa genyen. Ou p ap byen manje, ou p ap byen bwè. E lè ke w ap antre nan laj, sante w p ap pèmèt ou fè on seri de bagay ke w te konn fè lè w te gen 20, 30 an. Maladi kòmanse tonbe sou ou. Ou pa gen menm kouraj la. W al doktè vin zanmi w. Ou gen on doktè, sitou Etazini, ou gen on doktè pou chak pati nan kò w. Doktè cheve, doktè crâne, doktè zye, doktè zòrèy, doktè gòj, doktè lang, doktè dan, ou ka konprann, doktè kè, doktè fwa, doktè kidney, doktè pye, doktè jarèt, doktè sesi, doktè sela, doktè operasyon, doktè k pou koud, doktè k pou fèmen, doktè pou preskripsyon, famasi, tout. Ou gen on doktè pou chak pati ki nan kò w. Pou chak zo ki nan kò w, ou gen yon doktè. So, lè ke w vin rantre nan laj, ou vin p ap travay. Bagay yo p ap dous nan men w. Lè sa, pitit pral kòmanse meprize w. Pitit la gen dwa ka ba w woulib jodi a, li pa ka ba w woulib demen. Sitou si se li menm k ap depanse, w pa gon kòb finansyè. E please, sosyal sekirite gen dwa pa egziste nan 20, 30 an, 40 an ankò. Ou pa janm konnen. Sosyal gen dwa pa la. Si pa t gen moun ki te toujou ap travay Etazini, nou t ap wè l, sosyal t ap gentan bankròp. Sosyal pa t ap gen lajan pou l ap peye moun ankò. Men se paske gen moun k ap travay toujou ki still ap kontribye ki fè gen moun ki gentan nan retrèt yo ki jwenn yon monnen nan sosyal. Ou dwe panse avèk sa. Li dwe yon must pou ou, ou menm k ap travay. Nou dwe genyen yon bon pèsonèl finansyè, goal e priyorite l. Pa mete espwa sou pitit zanmi m kòm bank a 40 ou. Pa mete espwa sou pitit pou di ou te fè l, yo dwe fè l. W ap sezi, se gwo erè. W ap vin regrèt pi devan. On sèl fason pou garanti on bon vi demen, ni pou ou, ni pou pitit ou, se start prepare l jodi a. Se ou menm ki pou prepare l, fè retrèt ou, fè pèsonèl finans ou se yon must pou ou. Ou se pi gwo kado ke ou menm, ou se pi gwo kado ke ou genyen. Ou dwe pran swen tèt ou e ou dwe prepare pou demen ou. Lè moman yo vin pa bon, ou dwe pran, ou dwe konnen kisa ke w pral fè. Ou dwe enjoy lavi w lè w nan retrèt ou. Enjoy ti moman w avèk pitit, pitit, pitit ou. Yo menm tou lè yo gen pwoblèm, selon jan ou te prepare, w ap kapab ede yo. Ou p ap kapab fè tout bagay pou yo, paske lè sa, ou p ap jwenn loan. Men at least ou ka ede yo, ou ka soutni yo finansyèman, epi tou sosyalman, espirityèlman oubyen moralman, w ap kapab ede yo. Paske ou p ap kapab fonksyone san lajan. Menm si nou pa vle l, menm si nou vle l, vi a koute kòb, tout sa n ap fè se lajan ki pou fè l. Tout sa ke w ap fè se lajan. Lajan ede rezoud anpil pwoblèm. Pou ou menm pou pa vin yon pwoblèm pou pitit. Menm si w kay pitit, pitit la gen dwa p ap ka ba w manje, ba w bwè, mennen w nan doktè, fè tout sa w konnen ou bezwen fè yo pou w viv yon vi ki byen, pou w viv yon bon vi. Li gen dwa pa gen posibilite paske l ap gen responsabilite pa l, pwoblèm pa l. Pran moman sa a, nan moman fen dane, nan moman fèt la. Se yon moman pou chita pou pale avèk pitit ou, pou chita pou chanje mantalite ou. Si ke nou panse, nou kòmanse chanje mantalite nou, nou kapab chanje reyalite nou. Kisa w vle genyen, kisa w vle, ki kote w vle ale, ki kote w vle ye aprè lè w p ap travay ankò. Ou kapab vin rive yon tan, kote ke yo prevwa moun kapab fè 20 a 35 ane nan retrèt e 40 an menm. Lè w p ap travay nan tan sa, ou dwe planifye depi davans. Depi davans ou dwe konnen kisa ke w ap fè pou lè jou sa yo, pou lè jou sa yo rive. Ou dwe planifye pou lanmò w. Pa jis ap travay okipe tout fanmi w. Okipe tout fanmi w epitou w bliye tèt ou. Lè ke w vin malad kounye a se yo menm w ap bay traka. Fanmi ayisyen nou yo, nou gen yon pwoblèm, nou pati, nou genyen 40 fiyèl, nou genyen 60 tantin, 80 konbyen kouzin, tout sou do nou. Nou travay, voye Ayiti, voye Ayiti, okipe fanmi. Epi tou demen lè nou vin nan retrèt, lè nou vin pa bon se pitit nou wi, nou panse k ap vin okipe nou. Pandansetan nou pran tout tan nou, nou gaspiye l. Nou pran tout tan nou nan fè maryaj, pa gen yon moun k ap ban nou yon maryaj pou nou di non. Ban m di w yon bagay zanmi m, lè yon moun ba w marenn on nòs, se paske moun nan gen yon amitye avè w yonn e finansyèman li bezwen pou sipòte l. Ou gen dwa sipòte yon moun epitou w pa marenn nòs la. Ou gen dwa sipòte yon moun epitou w pa marenn pitit li. Paske l koute kòb. Èske si w gen 15 kouzin nan fanmi an se ou menm ki dwe marenn nòs tout? W ap konn jòj, jou w pa travay ou p ap kapab desann Ayiti pou m wè w, mande kouzin sa yon kote pou dòmi pou l mande w sa w t ap regle Miami. Pou l mande w poukisa w te pati ou menm. Tèlman nou egare. Nou dwe panse, nou dwe chanje sa. Nou dwe panse avèk demen nou. E ou menm ki piti tou, ou konnen w gen paran w ki sou kont ou, ou dwe fè yo konnen, pale avèk yo, edike yo pou yo prepare pou demen yo. Si ke w ap touche lajan sosyal manman w, papa w, ou konnen l pa gen yon life assurance, li pa gen yon plan pou lè l mouri pou l antere, sa ke w ka fè, kòmanse pran yon 100 dola, yon 200 dola nan kòb ke sosyal ap ba li a, kòmanse mete l yon kote. Ale nan yon ponp finèb, fè yon pri antèman. Kòmanse peye sou li. W ap wè, si l viv 5, 10 an, 15 an, ou gen dwa gentan fin peye antèman, dekwa lè l mouri pou se pa lè sa w ap rele se yon emergency, pou se pa lè sa w pral pran lajan sou kay ou, pou se pa lè sa w pral bay pitit ou, ki se pitit pitit yo pwoblèm pou yo ede. Ayisyen pa janm prepare. Ayisyen ap viv kòmsi sou lafwa. Sou se chans mwen pa genyen. Kòman fè entèl pitit entèl la fè tèl bagay pou li, mwen menm pitit pa m nan pa fè l. Se vre bobo! Ebyen bòn chans si se konsa w panse l. Nou dwe chanje mantalite sa a. Nou dwe chanje mantalite sa a, paske pi devan lavi a pral remèt ou sa ke w te plante, sa ke w te plante se li menm ou pral rekòte. Si w kòmanse travay a 20 an, ou dwe start envèsti 15 a 20 pousan de enkonm ou. Si w nan 30 ane, envèsti 25 a 30 pousan. Si w nan 40 an, ou dwe envèsti 35 a 40 pousan. Si w nan 50 an tou, ou ta dwe envèsti 50 pousan de enkonm ou. E si w ta nan 50 an ou poko prepare pou retrèt ou, ou dwe travay plis. Ou dwe panse plis, diminye enpe de lajan pou w kapab konnen kisa w pral fè pou ti rèstan w yo. Sa se guideline America bay pou w kapab fè, pou w kapab sere kòb pou demen w. Tant ou travay plis, se plis kòb ou dwe kòmanse start sere pou envèsti pou pi devan nan yon retrèt a 40, nan yon retrèt a 40 pou demen w. Fè plis lajan, pa depanse plis, men se fè yon fason pou sere plis pou avantaj ou. Tant ou kòmanse envèsti pi bonè, se pi bon l pi bon pou ou, ou fè plis kòb sou lajan w lan. Lajan w lan dwe envèsti agresively si ke w nan 20, 20, 17, 20 a 30 an. Ou dwe envèsti nan account agresively kote ke w ap fè plis kòb sou li. Pou lè ke w ap gen bezwen an. Nan moman fen dane a, se pa lè pou w ap voye kado bay tout moun. Ou kapab ede yon moun, men ou menm ou dwe panse avèk tèt pa w. Fè tèt pa w kòm yon priyorite paske se ou menm ki machin k ap fè lajan an. Jou machin sa kanpe, di m kisa ke w ap fè. Fen dane a se yon moman pou chita avèk pitit ou. Menm si timoun nan nan 4, 5 an, 6, 7 an, ou ka kòmanse pale avè yo. Pou kòmanse ede yo konprann kòman ou fonksyone, kòman pèsonèl finans lan bon, ou menm ki gen timoun tou ki nan laj sa, se kòmanse met yon ti 50 dola yon kote pou yo pa mwa. Kòmanse envèsti pou timoun nou yo ayisyen. Pa sèlman ba yo apo, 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 men manyen ba yo l 100 po tou. Manyen ba yo l 100 po pou demen yo. Pitit ou a ap vin pi renmen w, l ap vin gen yon kè kontan, l ap vin bay sa valè, menm si w kòmanse l jodi a, yo pa ba l valè, men pi devan y ap vin ba l valè. Kòmanse sere yon 50 dola pa mwa pou timoun yo. Si ke w ta pral achte yon jwèt, ou ta di w gen 5 timoun, 4, 5 timoun, ou gen plan pou ta ba yo kado chak 300 a 500 dola, pou chak timoun yo ta pral depanse nan kado, nan soulye, nan yon seri de bagay. Men sa w bezwen fè, diminye l. Kòmanse a 100 dola, 150 dola, 250 epi tou rete la. Rès la, kòmanse mete rès 50 dola, 100 dola sa yon kote pou chak moun. Kwè m si w vle. Eseye l zanmi m. Li pa janm two ta pou nou aprann e li pa two ta tou pou nou fè chanjman. Men pou nou fè chanjman se nou menm ki pou fè l, fòk nou vle, fòk nou pran konsyans. Pitit nou yo gen pou yo kite nou yon lè. Yo gen pou yo pa avè nou, paske yo gen pou yo fè vi pa yo. Pil jwèt, pil tenis Nike, Jordan, pil bagay sa yo, yo p ap itil yo, yo p ap kapab jwenn yo pi devan. Men olye pou ta achte yon tenis, yon pè tenis pou 300 dola fè pitit ou a kado, ba l yon tenis 100 dola pito. 200 dola, pran l. Si w gen 4 timoun, mete 50 dola yon kote pou yo chak. Olye pou achte yon mont pou 500 dola nan moman la fè pitit ou a kado, ba l yon mont 50 dola, ba l yon mont 100 dola, ba l yon mont 10 dola, ba l yon mont 5 dola, nenpòt. L ap toujou ba li menm lè a. E moun pa prèske mete mont pou fè chèlbè. Pran rès kòb sa fè yon lòt bagay avè l. Sere l, fè yon depans, fè yon investment, fè yon lòt bagay avè l. Fè tèt ou kòm yon priyorite. Ou dwe planifye retrèt ou. Ou dwe kòmanse sere lajan pou retrèt ou avan menm ke ou depanse pou pitit. Ou t ap depanse 300 dola pou pitit ou, kote ou menm ou pa t ap depanse pou ou, kote ou menm ou pa gon retrèt, depanse 100 dola pou li. Kenbe 200 dola, depanse 100 dola pou ou, pran lòt 100 dola mete l yon kote. Kòmanse sere, epi tou n ap wè kòman ke nou kapab chanje lavi nou. E pa eseye depanse lajan sèlman nan bleng bleng. Bleng bleng sa yo p ap itil nou. Lè nou gen yon pwoblèm nou pa ka al mete yo nan plan, nou pa ka revann yo. Eseye antre nan klozèt pitit ou, antre nan klozèt ou pou wè, pandan fen dane sa. Bagay ke nou gen ki chita nan klozèt la, n ap pede pran voye bay Ayiti. Y ap vann. Si yo fè yon bagay ak kòb la, mèsi Bondye. Men si ko gen moun ou konn ap plede voye bay, yo pa janm regle anyen, se plenyen sèlman. Antre nan klozèt ou, antre nan klozèt pitit ou, chak chanm ki lakay ou, pran bagay sa yo, fè yard sale avè yo, vann yo, mete yo nan Poshmark, mete yo nan eBay, rantre yon ti kach, fè plan, di kòb sa, se ane pwochèn si Dye vle se pou m fè yon investment pou lavi m, pou lavi timoun sa pou demen. Ayisyen nou pa pwogrese. Nou vin nan peyi Etazini, nou pa aprann anyen ki bon. Anpil fwa se fatra sèlman n ap aprann. Se fatra, se zen sèlman nou pran. Se sa sèlman nou kenbe. Ale sou YouTube, ale sou Facebook, al konn zen ki cho. Al konn ki premye zen ki tonbe. Yo p ap itil ou, yo p ap ede w fè avan. Yo p ap ede w grandi. Yo p ap ede w grandi finansyèman. Mantalite sa nou bezwen chanje l. Zen sa yo p ap itil nou anyen. Men si ke w gen pitit, se pran responsabilite w, ou menm pou ede yo, pou yo ede yo fè chanjman finansyè ki kapab ede yo demen, de pitit an pitit. Ou poko janm tande yon Ayisyen ap pale kote l a di w l ap kite byen pou pitit an pitit li. Li pa fasil paske nou pa genyen. Men, si nou kòmanse fè chanjman an, chanjman an pa bezwen anpil kòb. Nenpòt ti sa ke w gen ou ka kòmanse fè chanjman avè l. Nenpòt ti sa ke w gen an nou ka kòmanse fè chanjman avè l. Pou nou kapab gen yon pèsonèl finans. Pou nou kapab ede timoun nou yo. Pou nou kapab ede yo ekonomikman. Pase bon tan avèk pitit nou nan fèt la, nan fen dane a, olye de achte bleng bleng, olye de fè yon seri de depans, olye de ba yo jwèt, toys, tout bagay, bagay ki san valè, olye de panse yon seri de lajan initil, men pase tan avè yo, fè manje an fanmi, chita an fanmi, mete yo chita, di yo, men sa ke nou vle. Nou pral kòmanse clean closet nou. N ap gade pou nou wè soulye ke nou genyen, nou p ap mete, ki nan bon eta, rad ke nou genyen, n ap fè yon account. Timoun nou yo kapab ede nou, si ke nou mete yo ansanm avèk nou, si ke nou fè yo involve avèk nou. Yo konnen bagay sa yo. Olye pou al achte apo, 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 ba yo sanpo, sanpo, sanpo. Pi devan, y ap peye yo. Pi devan. Sa ke konsèy ou wè m ap ba nou jodi a, m konnen anpil nan nou, nou p ap bay sa enpòtans. Men yon jou, n a di te gen yon moun fou sou YouTube ki te rele Missy J, nou pa t janm wè l, men konsèy li yo, nou te konn tande yo, si ke m te pratike l, jounen jodi a kote m ye a e pa la m t ap ye. M fè eksperyans zanmi m. Mwen fè eksperyans nan kominote a. Se sa k fè mwen bay ide, mwen bay, kòman m ta di, konsèy pou moun ki vle a. Menm si m lage yon odyo, se 20 moun, se 30 moun, se 40 moun ki tande l, li fè m byen. M pa okipe de kantite moun ki gade l la, men se mesaj la ki tande mesaj ke m bay la. E ki aplike l. Menm si ki pa aplike l, men ki tande l, ki panse de sa. Priyorite pèsonèl finans nou zanmi m, pou nou kapab fè yon chanjman pou lavi nou, pou lavi pitit nou, pou lavi kominote nou an, pou yon demen miyò. Pitit nou yo se kado nou. Ou pa ta renmen wè pitit ou kite kay ou, l al marye, li gen yon vi kote ke l pa pran ri de lajan? Kote ke ou konnen baz la ke ou te byen, ou te byen fè l. E se sa Labib di nou. Li di nou leve pitit nou yo byen. Ba yo bon baz. Demen, menm si yo pati, menm si yo egare nan mond lan, men mesaj ke w fè pase a, mesaj ke w te ba yo a, yo p ap bliye l. An nou fè sa zanmi m. An nou fè sa. An nou chanje jan ke nou panse. An nou antre nan lòt ane a avèk yon lòt mantalite. An nou chanje jan ke nou panse, jan ke nou wè bagay yo zanmi m. Se sèl fason nou kapab avanse. Si ke nou pa vle chanje mantalite nou, nou pa vle pran konsyans de eta nou, nou p ap sòti la pou rive pi lwen ke pwent nen nou. Ane 2019 pa t bon pou ou, wè sa ke w te fè ki pa t bon, ki pa t mache, epitou an 2020, chanje l. An 2020, fè yon pi bon plan. Mèsi pou ekout nou zanmi m. Bon jedi. Se te madanm ki pale anpil la, se Missy J. Missy J pale anpil vre, men m pa gen pwoblèm ak sa. Mwen renmen nou chak moun ki te tande m, lese yon kòmantè nan box anba, bay audio a yon thumbs up. Si w gen yon moun ou konnen l ka itil, ou kapab pataje l, li p ap deranje w. A la pwochèn zanmi m. Bon jeudi.